Si n te toujou kenbe pou nou te jwe konpa, se paske n te konnen yon bon jou yo ta respekte l. Nou pa janm dekouraje, menm lè yo t ap malmennen l. Gen pami nou ki tonbe, pou lit la ka kontinye. Eksperyans mwen avèk Shoubou s on bagay inoubliyab ke m pa gen dwa janm bliye. Paske pou m ta pran pou m ta pale de Shoubou, de gran chantè lejann sa a, Roger M. Eugène alyas Shoubou, m pa kwè de twa minit t ap sifi. Fòk se tout yon dokimantè pou m ta fè pandan tout yon jounen pou m ta pale de eksperyans mwen menm menm ke m fè akote de Shoubou pandan prèske 12 an ke m ap jwe avèk Shoubou. Shoubou te konn kanpe l di ke se la voix la plus vendue. Men menm m ka di ke se la voix la plus connue. Nou menm gen dèfwa nou gen pwoblèm avèk verite, men s on verite l ye. Paske Shoubou te gen yon epòk, natirèlman nou konnen ke n ap pale de epòk pa Shoubou a. Nou p ap pale kounye a paske Shoubou e sispann pèfòme akoz de an sante li. Men gras a Dye Shoubou anfòm e misye pa sou sèn ankò. Donk se poutèt sa nou ka pa pale de Shoubou aktyèlman. Men si n ap pale de epòk ke Shoubou li menm li t ap pèfòme, li t ap evolye, eben jisteman se la voix la plus connue, la plus vendue m ka di de la musique haïtienne. Sa m di a m konnen l trè fò, gen moun ki gen dwa pa dakò avè l, men moun ki konn istwa mizik, l ap di. Shoubou s on nèg ki pase prèske 50 an l ap chante au sein du groupe Tabou Combo. Donk se la voix de Tabou Combo. Se lidantite de Tabou Combo. Se poutèt sa li fò trè difisil ke pou ranplase on nèg tankou Shoubou. Sa pa vle di ke nul n'est irremplaçable. Sa pa vle di ke pa gen moun ki etènèl. Ou ka ranplase nenpòt ki moun, se vre. Men ou pa pral ranplase moun nan. Ou pral vin fè afè pa w. Ou pral vin kite legacy pa w. E pou m ale pi lwen, m ka di konsa, l ap fò trè difisil pou menm le Tabou Combo sòti yon mizik avèk yon lòt vwa pou l pase. Paske akoz de, m ka di, abitid ke piblik la fin genyen avèk vwa sa a ki se stamp idantite Tabou Combo. E m sonje premye fwa m pral an toune avèk Tabou Combo dans les années 95, se lè sa m pral konn kiyès, ki valè otorite ke Shoubou gen lan zye moun sa yo, e pli presizeman, m ta ka di w lèzantiyè, m ta ka di w Matinik, Gwadloup, zòn sa yo, an Frans, e kote sa yo. Eben, lè Shoubou rive kote sa yo, pa gen diferans lè w wè Michael Jackson te konn sòti lan lari Etazini. Donk se pou m montre w lan ki nivo, a ki wotè e ke yo mete Shoubou. Shoubou te rive nan yon stad kèlkeswa lan nenpòt mizik li mete vwa l, s on tib li ye. Natirèlman, Shoubou pral pase anpil tan ap chante o sen Tabou Combo, se aprè nèt Shoubou pral vin kòmanse ap fè de kolaborasyon avèk de seri lòt atis. Men, an jeneral, vwa Shoubou te toujou la voix de Tabou Combo. Youn nan kalite ke Shoubou genyen, se ke Shoubou s on nèg ki pa janm fè vwa de tèt. Pa egzanp, m ap ba nou sa non, pa egzanp, nou pran yon chantè, yon ekselan chantè tou, pale de Raymond Cajuste ki te konn chante lan Bossa Combo. Raymond Cajuste te konn fè anpil vwa de tèt dèfwa. Men Shoubou li menm, se sèl chantè ki pa janm chante a vwa de tèt. Se sèl chantè tou ki chante trè wo. E lè l monte wo, vwa l pa ni krake, vwa l pa ni fennen, vwa l pa ni vin fen. Li kenbe menm gagann nan, menm pawè a. Shoubou te gon idantite lè misye fè haa, anpil nan mizik misye fè haa. Donk, ou wè ha sa a, gen anpil nèg ki gen dwa fè l, men a pawè misye fè l la, pa gen anpil moun ki genyen l. Li menm li fè l avèk lestomak, ou ka fè l avèk vwa de tèt. Men se te youn nan signature misye, sa se te signature misye menm, sa se te idantite misye. Lè l ap chante, l toujou gon pa li fè, aah! Wè sa, se pa anpil nèg ki ka fè sa. Shoubou se youn nan chantè ki chantè pi wo. S on nèg ki chante trè, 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 trè wo. E li trè jis tou. Shoubou m pa janm wè vrèman kote Shoubou ap detone. S on nèg ki trè jis nan vwa l e l chante wo anpil, anpil, anpil. E youn nan lòt pi bèl eksperyans ke m fè avèk Shoubou se pandan les 30 ans de Tabou Combo. Mwen fè anpil konsè avèk Shoubou. Nou vwayaje atravè lemonn pandan 12 an ansanm. E men sa li menm les 30 ans de Tabou Combo au Zénith de Paris, se youn nan pi gwo konsè ke Tabou Combo janm genyen nan listwa l, ke l janm fè. Tabou Combo fè anpil bagay wi, men sa se number one nan. Nou fè 2 Zénith afile, sold out vandredi, samdi, sold out. Ebyen m asiste Shoubou pandan 2 jou sa avèk menm gagann nan pa janm anwe, m poko janm wè Shoubou anwe on fwa lan vi m. M poko janm wè Shoubou gon gig li rate paske li paka chante, paske vwa l gon pwoblèm. Paske nou konnen vokal kanmenm s on enstriman li ye, s on mis li ye. Menm jan nou wè ke m jwe gita, gita a se enstriman, men sa a se yon enstriman li ye tou. Eben sa a se youn nan bagay ke Bondye ba Shoubou. Bondye gifted misye. Bondye fè misye kado sa a. Misye pa janm anwe, vwa misye toujou kenbe menm fòs la, menm power a, e youn nan kalite m di misye genyen se wotè a. Pa gen chantè k rive lan wotè Shoubou. Tout nèg depi w pral rive lan sa se koule. E se sèl chantè lè lap chante, li pa chante a vwa de tèt. Kèlkeswa nòt lap fè a se lan lestomak li l sòti. Eben sa se te youn nan pi bèl eksperyans mwen ke m ka di lan karyè pa m e akote de Shoubou tou, konsè sa ki te gen kòm envite les membres du groupe Kassav, nou te gen prèske tout manm Kassav yo, Jacob, Jean Philippe Martelly, Jocine Berard, Nemo, Jean Claude Nemo, e kòm ayisyen nou te gen Beethova, Beethova Oba. E Shoubou chante, e fò m di nou bagay nou pa t konnen, gen anpil mizik ke gen anpil chantè sa ki t al rechante lan studio, sof Shoubou l pa t rechante lan studio. Menm vokal ou wè l lage a, li tou bon, li tou ale. Donk, m panse ke gen anpil bagay ke m te ka di, Shoubou se t on blessing pou mwen, se on onè. M panse ke pou m te ka rete bò kot Shoubou pandan sè 12 an ap jwe. E gen anpil bagay m ta ka pataje avè nou, men malerezman, nou pa vle fè videyo sa a twò long. Men mwen menm se eksperyans mwen. Yon lòt eksperyans ankò ke m fè, e premye mizik ke m pral bay Tabou Combo, se Chagren Lanmou. Se yon mizik ke m, se mizik pa m, ke m konpoze de la tête aux pieds. Se avèk premye plak sa. An pasan, mwen fè prèske 6 plak avèk Tabou Combo. Eksperyans mwen avèk Shoubou dan lan studio se yon bagay ekstraòdinè tou. E anpil fun. E se yon nèg, depi w ba li l, ou ba l fraz la, l al dèyè, l al dèyè bout la, l al dèyè mikwo a, epi vokal tonbe. Eben, mizik sa a, se yon mizik ke m te sipoze chante. Men, malerezman ke m te oblije ba Shoubou chante mizik sa a, jisteman akoz de otoryete ke vwa Shoubou genyen. E misye chante mizik lan, e mizik lan te fè tib, Chagren Lanmou. Dezyèm mizik m pral vin ba Tabou Combo ankò, se yon mizik ki rele Pa Bliye, ke m te chante avèk Suzy Trébeau, qui était à cette époque la chanteuse du groupe Kwak. Eben, mwen chante tèt mizik lan avèk Suzy Trébeau, eben, lan fen an, m te oblije ba Shoubou on ti pati pou l chante pou yo te ka wè ke se Tabou Combo, paske se vwa misye ki vrèman idantifye. Donk nou wè lan ki nivo ke enpak e ke misye gen. E misye chante anpil tou, misye fè de plak avèk Africando, tout bagay sa. Donk sa vle di ke m panse ke lè w wè yo di w ke Shoubou c'est la voix la plus vendue, la plus connue, se pa manti. Kòm mwen di w, nou pap ka pale de Shoubou kounye a, paske Shoubou n'est plus sur la scène. Shoubou, akoz de sante misye, misye pa ka monte sèn ankò. Men si n ap pale de epòk pa l la, lè l t ap evolye a, fò m di nou Shoubou gras a Dye misye anfòm, misye pa jwe, misye p ap pèfòme, men gras a Dye misye la toujou, lejann nou an toujou byen e vivant. Donk, m panse si n ap pale de Shoubou e lan lepòk pa l la, m panse se number one li ye. E mwen gen de prèv tanjib paske mwen konn sa k Shoubou. Mwen viv pandan prèske 12 an akote de Shoubou, ap monte avyon maten, midi, swa, ap jwe konsè, ap fè mizik, monte mizik, jwe lan studio, tout bagay. Donk, m pa vle twò long, donk petèt lan lòt emisyon, m a ba nou plis detay sou lejann sa a. Se te Ralph Condé.